Sa vle di w ap touse pou m ka kouri ale? Non, m pa di sa. W ap fè chemen w. N ap degaje w separe ban m pa m, pran pa w. Apa w retire men sou tèt ou ban mwen? Wi, pou m separe dyaman. Ban m dyaman pa m. Oh. Woy! Sa k pase la? Apa, kot sa w vini fè m wont la, w vin vòmi sou moun la, hein? M te di w m pa alèz. M pa di w, m pa di w gon jan pou w ye. Sa k pase la? Li gen lè l gen kòkèt. Pou gen mal kamyon machin moun yo la. Hein? Pou gen mal kamyon machin moun yo. M te di w m pa alèz wi. Si l pa alèz, anben, bagay lopital pou n jere. Ou fout malad, chita lakay ou. Hey! Li gen bagay pou l vomi? Aprè lè gen pa fò bouche dyòl ou, fò vale l ankò. Anben, li gen mal kamyon? Li konn gen mal kamyon? Gen yon ti anèlè fyèv li genyen. Ah, ok. An nou pale li. Wi. Kounye a, mèt Bòy. Ou pa ka pale? Mèt Mòy, ban m esplike w bagay la. Se nou nan bouk la. Yo met. Sa l gen la? Men li wi, men, wouch! Kat! Men li wi. E ou menm ki fè kè m plen. Sa k pase? Kòman menm ki fè, gade kijan ou fout mouye tout tèt mwen. Mesye, lè w nan afè avè moun, lè l deyò, mesye. Non, se maladrès wi. Mesye. Bon, kote kote sa yo soti? Se, bon, se maladrès wi. Men ni wi, m pa Sa k pase? Gen de bagay, gen de bagay depi jou ou wè. Eskize wi, bòs mwen. Eskize nou wi. Ou pa ka rive yon ti kote pou n ta pale atè? Ann pale la, ann pale. Pase tèt nou pa bon. Anben, ok, m ap fè yon ti. Wi, kanpe, ou mèt kanpe machin nan. Dakò. Kanpe machin nan. Kounye a, mèt bòy. Mouye m. Kache tèt, kache lòt bò nou. Wi, mèt bòy. Kounye a yo di nou se kannapè. Yo mete nou nan, yo met foto nou nan papye. Kounye a la nou cho la mèt bòy. Fon dosye nou pa konnen. Yon sèten de dyaman. Alò m di l sa. Nou pa manyen non. Gèt mesye ki pa nou Non, bon. Ou pa bezwen di m pou jan bagay sa ye la. E. Se parenn nou ye. Poko fè mabouk la. Sa w te manje menm? Sa m te manje te wa. Ou fout konnen bagay sa konn gen bon sant. Èske m nan kòlèg mwen? Pa fè m gen mal kamyon. M pa gen bagay. Paske w gen mal kamyon an, kounye a kè m vin plen. Ou te fout gen mal kamyon, mwen menm mwen k fè w vomi. M rele w m di w m pa alèz. E pa se pou machin nan te ka kanpe wi. E pou l te fout ale. On komisè, m konnen. Ou pa manje, ou pa manje, ou al vomi isi. E pa nou gran. E pa machin nan pa ale. A men, lè sa nan, yo te pou sa la fè kèk konplike. E pa mwen e polis k ap rele la. Se li menm ki fòs. M kwè se parenn sa w rele nan kouri fè. Parenn? Nan bagay danje kan gen parenn ladan l. Gen parenn.